Welcome back to my channel. As y'all can see in the title, today is gonna be a story time, and it's gonna be in Creole because I have a lot of people asking me, why don't you do a story time in Creole? Because I have a lot of people following me that speaks Creole and that don't really understand English. So I think it's fair that I make a video for them to understand better, I guess. And I'm gonna put, like, English subtitles. I'm not sure yet, but I think I'm gonna think about it because that's a lot of work. Anyways, so without further ado, let's get to the video. So, story sa se about yon lè mwen menm avèk zanmi m yo kite lekòl. Well, pa really kite lekòl nou, like, nou kite lekòl la, nou pa fè wout pou n al lakay nou, like, nou pa al lakay nou dirèkteman, like, as they say, nou fè wout kwochi for that time. So, yeah. So, e te peryòd egzamen, and then nan lekòl nou an, lè gen peryòd egzamen, lè w nan segondè, yo divize l an de gwoup. So, gen setyèm, uityèm, kwè, setyèm, uityèm, nevyèm, ansanm nan maten, nan granm maten yo konpoze. Epi rès yo, twazyèm, segond, reto e filo, yo konpoze nan, kòmsi aprè nou, kòmsi lè premye gwoup la fini, yo sone premye gwoup la fini, lòt gwoup la rantre. Donk, nou menm, nou konn fin konpoze bonè. So, nou konn vin lekòl bò, like, 6:45, 6h45, nou vin lekòl, nou vin lekòl la. Epi yo sone, nou rantre nan klas, n ap konpoze, pafwa bagay yo easy, epi nou fini bonè, nou konn fini 8è, 9è, 10è, bagay sa yo. Ok, so, jou sa, nou tout fin konpoze, gwoup mwen an, an palan de CFGE, nou fin konpoze byen bonè, nou sou lakou a. Donk, nou deside jodi a, nou pral kay youn nan zanmi yo ki rele Mela. Youn nan zanmi nan gwoup yo ki rele Mela. Nou di nou pral lakay li jodi a, and all that, this, that, the third, or whatever. So, Mela rete Kriswa. Yon moun ki lekòl CSL ka konnen ki wout ou fè pou al Kriswa. So, lè nou sot lekòl la, well, mwen menm, Neissa, mwen menm, Neissa, and Mela, well, mwen menm, Neissa, Mela, wout nòmal nou se pase pa Kriswa. Apre sa, rès yo Kasi, Karen, Boyard, well, a Jelda tou. Jelda e wout nou se Kriswa. Avèk Boyard, well, rès yo rete Petyonvil, Dèlma e tou sa. So, wout yo kòmsi lè yo soti lekòl la, yo fè dwat. Yo tou monte lekòl la, yo pa fè pa anba, e nou menm ki fè pa anba. So, on pati fè anwo, mwatye fè anwo, e mwatye fè anba. So, jou sa, kòm nou pral Kriswa, nou tout deside, ok, nou pral ansanm, n ap pran wout la ansanm pou nou pase Kriswa. E medam ki al Kriswa yo, e medam ki pase Kriswa yo, pou n al Bon Repo and stuff, like, nou ka pran kamyonèt, men nou sèlman pran kamyonèt kòmsi lè nou vrèman, vrèman fatige, lè nou santi nou pa ka mache. Paske chak jou, nou mache kòmsi sot Kriswa, ale Kafou Ayewopò a pye. Li pa yon long distans lè w an pakèt zanmi w, men lè w poukont ou, li se yon long distans. E lè w fè l a pye, kòmsi gen plis feeling, gen, n ap pale, you know what I'm saying, n ap bay blag, lè nou wè ti cutie, nou kòmanse vole and all that. Bagay sa yo. So, gen fun lè nou fè pa Kriswa. So, yo kite wout lakay yo pou y al fè, yo deside fè wout avè nou pou n al kay Mela. So, nou fin konpoze, bam, and everybody soti, nou soti, nou ap desann Kriswa, nou nan wout la, blag tonbe, n ap pale, bagay sa yo, blag ap tonbe. Epi, you know, n ap veye ti cutie k ap pase nan machin. Alepòk, nou te nan nevyèm, je crois, nevyèm oubyen uityèm, nevyèm oubyen uityèm, m pa sonje. Alepòk, nou te nan nevyèm oubyen uityèm, epi n ap mache nan lari a and stuff, you know, n ap veye cutie, n ap veye machin, gen bèl ti gason, depi nou wè bèl ti gason, nou tonbe rele anmwey. All that. N ap mache, n ap pale de tout bagay, n ap veye moun ki lèd, n ap veye moun ki bèl, tout bagay nèt. So, yeah, n ap mache, epi n ap mache, epi nou rive lakay Mela. Lè nou rive lakay Mela, tout moun get comfortable. Like, ou konnen nou gen jumper a sou nou and stuff. Jumper a, nou leve jumper a, nou mete jumper a on the side. Epi, like, nou a chemiz nou, sa k retire soulye nan pye yo, k ap mache a chosèt, and all that. First of all, avan m fin bay tout rès dewoulman istwa la, Mela, se li ki gen manman ki pi strik nan nou tout nan gwoup la. Manman Mela pa dakò li gen zanmi, manman Mela pa kite l soti, Mela pa gen telefòn. Like, Mela pa gen anyen. Mela se ti bebe gwoup la. Like, Mela se ti bebe gwoup la. Mela pa konn nothing. Tout sa Mela konnen, e bò kote nou. E nan tande nou pale, Mela konnen everything. Mela tèlman pa konn anyen, gen de bagay Mela konn di ki tèlman stupid pafwa. Like, nou ri l, men apre sa nou vin reyalize ke nou really pa konnen sa l ap pale a, so just, like, whatever. Anyways, so, nou pran risk la kanmenm. N al kay manman Mela, nou rive kay manman Mela, jan m t ap di a, nou tout comfortable and all that. Lè n rive kay manman Mela, gade nou all over the place, nou sou kabann manman Mela, nou sou kabann Mela, this, that, the third, n ap pale still, n ap pale de egzamen, n ap pale sa nou pral fè demen, n ap pale de yon ti kwizin te wè tèl lè, bagay sa yo, tout bagay sa yo. So, nou pran, nou vin deside ke n grangou, right? Pandan n deside ke n grangou a, lòt medam yo pa konn fè manje, yo pa t konn fè manje alepòk. M pa konn si yo konn fè manje now, but yo pa t konn fè manje alepòk. Donk, mwen, e mwen ki pou te fè manje a, epi Mela t ap ede m. So, yo tout anndan, epi nou deside nou pral fè spaghetti, nou gen nenpòt de sachè spaghetti, nou pral fè spaghetti, nou chita deyò a, epi lòt yo anndan, yo ouvri yon ti radyo, paske alepòk, well, te gen speaker, but li pa t kòmsi an vòg, tankou nou wè boombox speaker an vòg kounye a. So, yo pran ti radyo, ti radyo nwa nou Ayiti a, ti antèn yo. So, yo pran ti radyo manman Mela, yo mete ti radyo manman Mela, y ap chache 96.5 Sky FM pou yo turn up lakay granmoun nan, lakay granmoun levanjil la. So, y ap turn up anndan, turn up, turn up, l ap vire, danse, chante, fin anraje and all that, epi mwen menm avèk Mela nou deyò a n ap fè manje. So, pandan n ap fè manje a, n ap fè spaghetti and all that, Mela, de sachè spaghetti. Pa, youn edmi, m kwè. Yon sachè spaghetti edmi. Mela pran yon gwo karikati bonm dlo. Bro, Mela pran yon bonm dlo, yon gwo bonm dlo, li mete sou dife pou dlo bouyi pou nou mete spaghetti ladan. Premyèman, dlo a anpil. Dezyèmman, chabon se yon move chabon, chabon pa ka limen. So chabon pa ka la, se mwen menm k ap fè van, k al pran liv nan valiz mwen, k ap fè van, epi Mela li menm la, l ap soufle bagay la pou van, pou dife ka leve, pou bagay la ka, bagay la, deja chabon pa janm bon. So Mela di wi, se yon chabon, se yon chabon donte, tèl bagay, I don't know what that means. So I'm like, anyways, ann soufle l, tèt nou soufle l, l ap fè dife, oubyen mete gaz sou li. So nou mete gaz sou li, bam! Nou mete gaz sou li, epi kòmanse bouyi. Dlo a poko menm fin bouyi, m fè yon vire. M fè yon vire pou m al anndan, paske plezi anndan te bon, m fè yon vire pou m al anndan. M rive anndan. Nan kèk segonn, lè m tounen deyò, m tande kaka sa rele anmwey! Lè m sot deyò, m al gade sa k genyen, Mela mete spaghetti a nan bonm dlo a, san dlo a poko bouyi. Dlo a halfway to bouyi, Mela pran tout bonm ba spaghetti a li mete nan dlo a. Mezanmi, kounye a bagay pi rèd pou nou, m pa ka retire l paske li gentan mete l nan bon, li gon bon tan depi l retire l pou spaghetti a pa louvri. So nou oblije kite l n ap vante pi rèd pou bagay ka bagay. So sa fin fini. Dlo a ap bouyi, spaghetti a ap bouyi, talala, nou fè yon jan. M fè yon jan, m fè yon jan pou m bagay spaghetti a, li te pat, but li te gen bon gou. Nou fè yon jan nou manje spaghetti a after that, you know. Pandan se tan, pandan nou deyò a, yo, medam yo menm yo anndan an, gen konfiti, gen manba, yo pran y ap manje tout grenn pen ki nan kay madanm nan. Yo pran tout grenn pen ki nan kay madanm nan, yo manje tout, yo manje tout pen an yon sèl kou. Yo tout, yo manje tout pen an, yo fini manba, yo fini manba, yo fini konfiti, tout bagay nèt nan kay la. So, Mela ki poko konnen gwo eksplwa sa ki fèt lakay li, li deyò a n ap fè manje a, bagay sa yo, right? So, aprè yon moman, pandan n ap fè manje a, youn pa t la non silvouplè. Yo youn pa t la pandan n ap fè manje a. Kou manje a fini, manje a annik fin fèt. Tout sot deyò a, kouri sot deyò a, yo vin nan manje kòmsi yo te gentan nan kizin nan avè nou ap fè manje. Sa pa di anyen, so, tout moun pran manje yo, men mwen nan chodyè a, se mwen ki te cook manje a, epi lè gen graten, you know. Anyways, so, m pran ti graten m nan chodyè a, m ap manje, I don't care si w rele m fat, men m manje a lot. Tout moun ki konnen m, konnen m manje anpil, so, that ain't no shame. Anyways, so, m ap manje, pandan m ap manje, konn achte kola kouwòn. Konn Ayisyen, lè w manje yon bon plat manje, yon gwo plat manje, yon bon plat manje, ou bon kola kouwòn. Gen moun k ap panse yon sèl espageti edmi, kòmsi li pa anpil pou 8 moun manje, e nou 8, li pa ta anpil pou 8 moun manje, li pa enough pou 8 moun manje. Men nou menm, gwoup nou an, nou konn achte yon grenn poulè. On grenn poulet lan lekòl la, li separe a nou uit. On grenn Tampico, li separe a nou uit. So, si yon sèl spaghetti, li enough pou nou tout. Paske nenpòt sa k genyen, n ap manje l ansanm. So, pandan n ap manje konsa, tout moun ap pran kouwòn, ap pran gode pou yo bwè kouwòn. Madmwazèl Cassie deside ke se nan boutèy pou l bwè, li pa bwè nan gode, se nan boutèy la pou l bwè. So, jan l di, pa gen pwoblèm, n ap ba ou nan boutèy la, ou mèt tann n ap ba ou nan boutèy la. So, pandan n ap separe kouwòn yo, yo kite yon ti krengal bagay anba, jis anba pou Carissa. Woy, Carissa fè kòlè. Cassie fè kòlè, Cassie rele, m pa vle ankò, nou mèt pran afè nou, m pa vle ankò, m p ap manje, m p ap bwè. Li p ap manje, li p ap bwè, silvouplè. Plat li, plat li anba men l like this. M p ap manje, m p ap manje, m p ap manje, m p ap bwè, m pa vle ankò. Men gode a nan men l, men plat li. M p ap manje, m p ap bwè, m pa vle ankò, nou mèt pran afè nou, pran afè nou, pran afè nou, pran afè nou. Epi l gen yon linèt, li gen moun ap ranje linèt la. Pran afè nou, m pa vle, linèt li a manke yon bò. Chak ane linèt li a manke yon bò. E pa menm ane menm, chak 2 semèn, linèt la manke yon moso. E li k ap kole linèt avèk tep, kole linèt a kòl, paske manman l bouke avè l nan achte linèt. Anyways, so nou fè pa l, li, fanmi an di a ou gen mès twòp, sou pa ka patati patata, sa w ap bwè, nou p ap ba ou ankò. Nou tèlman wè l fè kòlè, li se yon moun ki tèlman gen gwo kòlè. So nou separe, nou retire nan pa nou an, nou separe, nou ba li plis, bagay sa yo. Ok. So nou fin manje, you know, vant fanm plen, tout moun plen, tout moun, you know, tout moun al anndan, kounye a se turn up time, feel me? Turn up time, Carissa nan bathroom granmoun nan, li nan douch granmoun nan, l ap fè foto. Li pa konn kote soulye l ye non, silvouplè. Yo voye valiz yo jete, tout bagay, bagay, bagay. Pandan tout moun ap turn up, danse, bagay. Feel me? Tout moun ap enjoy. Epi yon lòt moman, telefòn sone. Kring! Telefòn Sandra. Kounye a lè telefòn, se Sandra gade telefòn nan. Pap, pap. Papa m rele, ch, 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 ch. Pa pale, papa m ap rele, papa m ap rele, pa pale, pa pale, pa pale. So li pran telefòn nan, mete sou speaker. So tout moun quiet, tout moun like, tout moun ap tann. So, papa Sandra pran telefòn nan. Alo, alo, papa, kòman w ye la? So papa Sandra di konsa, sa k ap fèt la? Li di m ap pede rele w depi tannèt la, m pa janm ka jwenn ou, m text ou, m pa janm ka jwenn ou. Wi, telefòn nan te di chaj, telefòn nan nan chaj nan primè yo, bagay sa yo, dadadadada, kounye a m nan lakou a, m chita m ap tann nan lakou a. Kounye a papa Sandra di, enben, kòm ou nan lakou a kounye a la, menm bò rezèvwa la, tout moun ki lekòl CSL, Charité de Saint-Louis, konnen rezèvwa sa. Si m di w, si paran w rele w, paran w di li bò rezèvwa la, epi ou menm ou pa lekòl la, pa gen okenn jan ou ka fè pou w gentan lekòl la avan paran w. It enposib, misyon enposib. Ou gentan konnen sa pa ka fèt. Tout moun ki lekòl CSL e ki konn kote CSL ye, konpare a rezèvwa la, ou konnen si w pa lekòl la, pa gen yon jan w ap ka fè l anvan paran w. Sèl si gen blokis. E si gen blokis la pa redi pou yo pa wè w ap pase. So, paran Sandra annik di Sandra, wi menm bò rezèvwa la m ap vin pran w tout je moun. Sandra di, non, non, se pa sa m di w non, ou pa tande byen. M di w konsa m gentan pi ba rezèvwa la anba nèt, m ap desann pou m al pran machin Kafou Ayopò. Papa l di, bon, w fenk di m ou lekòl la, kounye a w di m ou pi ba rezèvwa la. Li di, wi, ou pa t, non, e pase m di w m te gentan pase bò rezèvwa, m soti lekòl la, m pase bò rezèvwa la. Nou menm, pi mal pou nou, pandan Sandra ap pale nan telefòn nan, nou gentan ap pran pòz, wi, ti rizèz nou ye, nou nan nou anba anba. N ap di, woy, pran valiz la mwen, madam Banks, madam sesi, pou fè konnen se nan lakou lekòl la n ye. Epi epoutan, kounye a pawòl la chanje. Pawòl la chanje kounye a, Sandra di Sandra, enben oke, kòm ou nan rezèv, kòm ou pral pase Kafou Ayopò, tann mwen Kafou Ayopò, ou pa bezwen pran machin, m ap desann, m ap vin rankontre w Kafou Ayopò, m ap vire kounye a bò rezèvwa la. Mezanmi. Si w nan machin, bò rezèvwa la a Kafou Ayopò, se la de pa. E gen shortcut, gen ti wout ou ka fè pou w ka rive pi vit ke yon moun k ap mache. E si w ap mache, lari a tèlman kòmsi open, ou ka wè nenpòt bagay, pa gen yon jan, pa gen yon jan pou ta mache nan lari a pou yo pa wè w. Ayayay. Sa w tande a, li di, enben oke, pa m ap tann ou Kafou Ayopò kon w rive Kafou Ayopò. Mezanmi, telefòn nan hang up, poup. Se kòmsi, bon, kòman m ta di w sa? Se kòm, bon, Se kòmsi se yon pwa yo lage nan mitan nou. Telefòn nan etenn, poup, tout moun aktive. Fap! Tout moun aktive. Sa k ap chache valiz, paske nou pa konn kote nou voye valiz nou, depi lè nou vini an nou voye valiz nou jete kòmsi se yon kote nou vin rete. Sa k ap chache valiz, Carissa li menm ki te mete l pi alèz, l ap chache chosèt. Tout moun retire soulye yo rete a chosèt, Carissa ap chache grenn chosèt li, li voye grenn chosèt li jete. E lakay li l ye, l ap paweze, lakay li l ye. Li retire chosèt li, li voye chosèt li jete, l ap chache chosèt, l ap chache valiz, l ap chache telefòn. So, tout moun yon kote ap chache dis, ap chache dat, ann ale, ann ale, Sidrati, ann ale, nou pa ka rete. So, n ap monte djempe, sa k ap di, vin tache dèyè do djempe a mwen, vin tache mwen. Kot soulye a, pran sa, pran sa, pran sa, pa bliye telefòn ou. Tande, nou fin fou nan kay Mela. Mela li menm nan bò, pa jete sa, pa kraze sa, n ap kraze vit la. Manman m ap bat mwen timoun, woy, manman m ap bat mwen timoun, nou pa tande de Mela, e jan n ap fè pou n ale. Mela di, ban n ale, nou ap fè wout pa anndan, kòm m konnen wout la, n ap fè wout pa anndan, m ap kouvri nou, m ap kouvri nou. M pa konn sa l ye, FBI li ye, l ap kouvri nou, dra li ye, l ap kouvri nou, m di ok. So nou fin pa ka gade Sandra li menm. Nou tèlman prese, Sandra tèlman prese pou l kouri soti, Sandra mete soulye a nan pye l, djempe Sandra on bò, Sandra prale nou sot deyò, Sandra gentan kouri sot deyò, nou kouri sot deyò avè l, paske si papa Sandra kenbe l, solidarite, ou konprann, paske papa Sandra ba l on baton. Anyways, nou tonbe kouri nan lari tankou moun fou. Sandra pran je bagay li, Sandra voye valiz la. Gade, Sandra, Sandra, I gotta show y'all. Sandra pran valiz la. Sandra pran valiz li like this. Li pran valiz la, li voye valiz la konsa. On valiz de manch. Sandra pran valiz li, li tonbe kouri. Pandan n ap kouri konsa, n al fè wout anndan pousyè. N ap kouri, n ap bay blag, n ap ri. Carissa avèk rès yo ap veye pou zanmi manman yo, zanmi fanmi yo pa wè yo nan wout sa, paske sa se pa wout yo. So n ap kouri pou n rive anvan papa Sandra. N ap veye moun pou yo pa wè rès timoun ki pa nan wout yo. Epi n ap bay blag, n ap pale tenten. N ap pale tenten, n ap kouri, ti mesye ap rele nou, hey, ti pss, pss, gade, nou pa wè, ti pss, pss, nou pa wè, ti pss, pss, gade. E kouri n ap kouri, QD, gen QD k ap pase, nou pa wè QD, nou pa veye QD, nou pa gade. N ap fè bri nan lari a, n ap kouri, valiz tou on bò, sa soulye yo ap vole lan pye yo nan pousyè a. Sandra li menm tèlman, Sandra li menm tèlman prese, Sandra, Sandra, soulye Sandra vole. Sandra pran soulye a la, l ap trennen nan wòch yo, se fr, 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 n ap kouri, kouri, nou fè wout pa anndan sèlman. On wout pa anndan, m pa konn kòman mele avèk on wout sa. Gade wout pa anndan, pousyè, tou blanch. N ap kouri, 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 mezanmi, kouri. Lè n rive, lè n resi rive, n annik parèt Kafou Ayopò. Kou n parèt Kafou Ayopò, oh, oh. Nou wè machin papa Sandra vire. Krrr. Nèg la serye, nèg la. Chans pou nou, nou te gentan rive frè m. Kounye a nou menm n ap fè bon timoun. Bonsoir, ça va? L ap pale avè nou, nou di wi nou byen. Li fè yon ti ri la, li di oh nou te avèk Sandra vre? M di wi. Nou te avè l, nou fè wout pa anndan pou pi kout, patati patata, dadadadada, whatever. Li di ah, ben ok, ben monte non. Di monte, kounye a te gen ki te bezwen ride, yo tou pran, yo tou pran woulib la, lan men bit la. Kounye a li fin ale, Carissa, manmzèl Cassie li menm, premye fwa li fè Kafou Ayopò, li pa konn ki machin pou l pran pou l al lakay li. Chans pou li, Boyò te la, Fayemi la. So n ap pase l nan tenten la, li di w al lakay ou paske pa gen okenn moun ki pral avè w. N ap jwa, n ap pase l nan tenten, pawòl sa yo. Aprè yon moman, kounye a Fayemi di, ann ale non, m ap montre w ki machin pou n pran, pran machin pou n monte. So y ale, yo pran machin pou yo monte. Yo pran machin pou yo monte al lakay yo. Nessa al lakay li. Mwen, m desann al lakay mwen, bagay sa yo. Sa m pa t konnen ke menm menm lè m rive lakay mwen, manman m pa la. Kot manman m ye? Manman m lekòl la, l ap tann mwen soti. Manman m lekòl la, l ap tann mwen soti. Pandansetan mwen menm, m gentan soti lekòl la depi avan, depi avan manman m parèt lekòl la. M pa lekòl la. Kounye a, manman m te gentan tèks mwen pou l te di m ret tann li lekòl la. Depi avan, men m tèlman nan plezi, m tèlman nan matcho prele, m pa wè mesaj la. Kounye a, manman m li menm ki fache, ki enève paske l pa jwenn mwen lekòl la, li pa di anyen. E mwen pou tout jis kounye a, m pa ko konnen si manman m lekòl la non, paske m telefòn mwen nan chaj. M tèlman konnen m alèz, m bon, m pa fè anyen de mal. M sot lekòl, m sot lekòl, m vin lakay mwen straight. Lè m rive, aprè lè m rive, lè m fè yon ti chita, oh, granmoun nan parèt frè m. Granmoun nan parèt sou mwen. Granmoun nan parèt sou mwen. Stacy, kote w te ye la? M di m te lekòl la, m pran wout la pou m soti, epi m vini. Manman m di nan ki lekòl ou te ye a? A ki lè w sot lekòl la? Kòm ou konnen, nan lè m rive a, m panse a yon lè, kòmsi m te ka di m sot lekòl la, kòmsi ki ka match a lè m rive lakay mwen. Manman m di, tèl lè m te lekòl la, sa fè m pa t wè w. Mezanmi, kounye a mwen se yon lòt pawòl pou m bay. M t ap kouri, m t ap kouri pou lòt moun, m t ap chèche kache pou lòt moun, kounye a pou m jwenn yon pawòl pou m bay. E manman m gentan sispèk m pa t lekòl la. So mwen menm m gentan pran lòt pawòl, m di wi, ou konnen dèfwa nou konn ale bò rezèvwa la, son tout ti bagay son bò rezèvwa. Pandan n al bò rezèvwa la, m pran woulib, sa di patata, y al pase jis anwo, sa fè m te vin pran tan, m pa t konn si t ap bagay mwen, patati patata. Se sa k evite m yon baton, se sa k evite pou m pa pran yon baton. Sa fin fini, tout moun oke, pa gen okenn moun ki tande anyen, nou panse tout moun oke, bagay sa yo. O o! Lè nan demen si Dye vle lè n vin lekòl, nou wè Mela pil bout kout sentiwon sou li. Nou wè Mela kout sentiwon sou li, nou di, oh Mela, what happened? Sa k pase? Manman w bat ou? Li di, oh, nou manje tout konfiti a, nou manje tout manba, manman m konnen e pa mwen ki manje ni pen an, ni tout manba sa yo, e pa menm a Kedjoudy ki manje, Kedjoudy e sèl ki manje tout bagay sa yo, nou manje tout pen yo, epi vwazin yo di manman m konsa, oh m mennen moun vin fè, mennen moun vin fè fèt lakay la, yon manman levanjil, yon manman strict, yon manman ki pa renmen Mela even gen zanmi menm lekòl, li di Mela, lè w lekòl la, kou lekòl la fini, vin lakay ou, pa rete nan pale a zanmi, pa rete nan ap fè anyen, kounye a pou pran zanmi pou met lakay ou, yo fout Mela yon koko makak. Yo fout Mela yon baton. So, at the school, lè Mela fin eksplike nou tout bagay sa yo, nou ri about it, nou bay ti blag sou Sandra, patati patata, chak moun ap eksplike men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase lakay yo. Epi we laugh about it. And then, 2 jou apre, nou fè yon soti ankò, men sèt fwa, n al kay manmzèl Karen, men story sa se pou yon lòt time. Yeah, yeah, dig. Anyways, n ap fini a story sa pou now. Yeah, no, as usual. M ap mande nou menm bagay la, please, please, please. Subscribe to channel la, like, peze ti bell button nou wè a, pou chak lè m poste yon videyo, pou nou ka konnen, pou l ba nou notifikasyon, pou nou ka konnen ke m poste yon videyo, pou nou ka gade l, pou nou ede m share, pou nou comment, pou nou like, you know, show support and all. Yeah, yeah, feel me? To show some support and stuff. So, m ap share link la, pou nou ede m share link la, because san nou, m pa ka monte e m vle pran bagay YouTube sa serious. It's really serious. M pa vle, like, m konnen m gen pakèt tan ke m pa poste videyo, paske m gen pakèt, sorry, m gen pakèt bagay ki k ap going on, like, m pa gen tan vrèman pou m, kòmsi fè videyo and all that. Men m jwenn ti tan sa, epi m fè videyo a pou nou kounya. E m kwè m ap ba nou yon bonus, m pa sure, m pa sure. M ap panse a fè 2 story time, menm jodi a, pou poste youn jodi a e yon lòt demen. But m pa sure, m pa sure, m ap panse avèk sa, pou m wè si m gen tan pou m ka fè l. Anyways, jan m t ap di a, men please, please, please subscribe to my channel. Help me grow. I cannot grow without you guys. You know, support the movement and tell me what I should do next. Ya dig? Tell me what I should do next. But I have a lot of stuff in mind. If, like, if anything, nan comment yo di m kisa nou anvi wè next, si n vle wè yon story time, si n vle wè yon lòt challenge with me and Ash, like, anything, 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 just let me know. Anyways, now I gotta go. I love you guys so much. M konnen m pa gen anpil followers for now. M pa gen anpil subscribers for now. M pa gen anpil views for now. But m konnen avèk le tan l ap grow. Si m ret pasyan epi m rete konstan m ap poste, m konnen l ap grow. Anyways, guys, I gotta go now. M a wè nou yon lòt fwa. Pa bliye pou n fè sa m mande nou an. Si nou like videyo a, kite yon like. You feel me? Si nou renmen videyo a, press the like button. Don't forget about it. But now I gotta go. I love you all so damn much. Bye.